Hi guys! Jodi an nan videyo sa mwen pote 5 fason yon gason kapab fè yon fanm voye nan fè bagay. Jan ke m toujou di l, èske nou konnen gen gason ki pa janm arive fè mennaj yo oubyen madanm yo atenn ògasm yo? Sa veut dire ke gen fanm ki konn ap fè 10, 20 ans avèk yon nèg, y ap fè bagay avèk nèg lan, nèg lan pa janm ka arive fè yo voye. Sa k fè sa, se paske yo pa konn kò yo, yo menm ki fanm yo pa konn kò yo, e mari yo osi pa konn kò yo tou. Men jodi an nan videyo sa mwen pote 5 fason k ap ede ou menm ou pa ka ap fè bagay avèk yon fanm pou li pa voye. Ok? Jan ke nou konnen l, depi w fè bagay ou pa voye, se kòmsi w pa t fè bagay. E fi an p ap aksepte ap pede fè bagay ansanm avèk ou, ou pa janm ka fè l voye. Ok? Sa ka menm pouse l al twonpe w deyò avèk yon lòt nèg. Li ka toujou di, yow, èske se mwen menm ki gen defo a oubyen se mari m ki pa ka fè m voye? Ban m al eseye avèk yon lòt nèg deyò. Ou konprann? So, mesye, swete videyo sa ap itil nou anpil. Rete gade l jan ke m pral di nou an. Pou n swiv tout sa ke m pral di nou an, pou nou mete sa an aplikasyon. A pati d'aujourd'hui, pou nou pa janm gen pwoblèm avèk mennaj nou oubyen madanm nou, ok. Avan ke mwen rantre pi lwen nan videyo a, lè ke ou fin gade videyo a, pa kenbe l pou kò w, pataje l avèk yon zanmi w, yon fanmi w, ok. Nou pral rantre nan manman penba. Premyè fason an, gen yon ògasm ki rele ògasm klitoridyen. Sa veut dire ke fanm sa yo, yo rele yo fanm klitoridyèn. Kote ke yo gen ògasm klitoridyen. E tout fanm konnen ògasm sa yo. Pou atenn ògasm sa, ou ka fè l pou kò w oubyen mari w kapab fè l pou ou. Si w bezwen voye. Si w bezwen voye kote ke pou atenn ògasm klitoridyen sa, swa ke w fè l pou kò w oubyen mari w fè l pou ou. E lè w ap atenn ògasm sa, ou pa pran tan pou atenn li. Ok, ou fè l nan yon dire ki byen kout. Kote ou stimile pati entim ou. Ok, sa yo rele ke, sa, jan ke yo rele l lan, w ap mastibe tèt ou. Ok, ou kapab, jan ke yo fè l lan, ou woule tèt klitoris ou. Ok, e stimilasyon sa, ou kapab fè l a dwèt ou, ou kapab fè l a bouch ou, oubyen ou kapab fè l avèk materyèl seksyèl. Sa veut dire ke a ògasm klitoridyen sa, fanm sa yo se a lèd de sa yo voye. Fanm sa yo se klitorizyèn ke yo ye. Sa veut dire ke, menm si w ap fè bagay avèk yon fi, depi fi an se klitoridyèn ke li ye, depi se pa stimile ou stimile sa yo rele krèk la, fi sa an p ap janm voye. Ok? E gen de fanm ki pa menm konnen ke èske yo se yon fanm klitoridyèn. Ou sipoze konnen ke si ke ou se yon fanm klitoridyèn, pou di nèg lan sa, pou nèg lan kapab fè yon fason, jan ke m sot eksplike la, pou li fè ou voye. Ok? Paske depi ke ou pa konnen ki fanm ou ye, èske ou se yon fanm klitoridyèn, ou ka plede fè bagay, ou pa janm ka voye. Paske fanm klitoridyèn sa yo, menm si nèg la penetre yo, nèg lan ba yo pozisyon sou pozisyon, yo p ap janm voye. Y ap dous, men afè voye a, yo p ap janm ka voye. Sa veut dire ke fòk ou woule krèk fanm lan oubyen ou souse klitoris fanm nan, oubyen ou itilize materyèl, kòman ke mwen te di lan, ki se materyèl seksyèl la. Èske se klè? Paske se vibre fanm sa yo, se vibre pou vibre yo avèk jan de bagay sa yo, swa ou woule tèt krèk li, oubyen ou souse pou li, oubyen ou itilize sa yo rele sex toy la. Dakò? Paske se la plezi an chita. Ok? Men, se pa tout fanm ki klitoridyèn. Ok? Paske gen de fanm ou ka fè ti bèf pou li, li pa renmen l. E gen de fanm tou ki renmen ti bèf. Ou menm ki gason, fòk ou kapab konnen èske madanm ou se klitoridyèn ke l ye. Ok? Sa se premye fason ki pral fè ke ou konnen ki fanm ou gen nan men w e kijan ou kapab fè l voye. Sa rele ògasm klitoridyen. Dezyèm fason an, nou konnen ke gen yon ògasm ki rele ògasm Vajinal. Pa gen anpil fanm ki vajinal. Yo rele fanm sa yo vajinal. Ok? Kote ke ou vajinal, pou voye se penetrasyon pou yo fè pou ou. Ok? Sa vle di ke nèg la lè ke l ap fè bagay avèk ou, li pa bezwen souse pou ou, li pa bezwen fè anyen. Se penetre pou l penetre w ok sa yo rele fanm vajinal sa vle di ke depi nèg la ap fè bagay avè w nèg la pa bezwen souse pa bezwen fè anyen pou ou se ba w penetrasyon penetre w ba w plezi ba w bwa ok jan ke nou konnen la bon kreyòl la so sa yo se so de fanm vajinal ke yo ye. Sa vle di ke ògasm vajinal lan pa menm jan avèk klitoridyen an. Sa vle di ke gen de fanm pou l voye se penetrasyon, ok. Sa vle di se bwa pou ba li, li pa bezwen anyen ankò, ok. Sa vle di li diferan avèk ògasm klitoridyen an. Twazyèm bagay la, Se yon ògasm ki rele ògasm konbine. Sa vle di ke fanm nan kapab voye ni nan penetrasyon oubyen ni nan ti bèf. Sa vle di ke fanm nan li klitoridyèn an menm tan li vajinal. Sa vle di ke gen fanm ou ba li zouti l ap voye, ou ba li ti bèf l ap voye. A vle di li bon nan tou 2, li alèz nan tou 2 bagay yo. Ou konprann? Yo rele fanm sa yo klitorizyen vajinal. Men se pa tout fanm ki konsa. Sa vle di ke si ou tonbe anba yon fanm ki klitoridyen vajinal, nenpòt sa ou fè pou li, l ap bon, paske li pa gen pwoblèm pou l voye. Sa vle di, ou ba l zouti, l ap voye. Ou ba l ti bèf, l ap voye. Ki kontrèman diferan avèk yon fanm klitoridyèn sèlman oubyen yon fanm vajinal sèlman. Men yon fanm konn lè 2 an menm tan. E lè pou fanm sa yo voye, li varye a 1 minit a 15 minit. Ok. Lè fanm nan klitoridyen vajinal. E pozisyon ki plis bon pou moun sa yo, w ap wè moun sa a, jan de fanm sa yo renmen pozisyon misyonè. Paske, non sèlman ke l ap jwenn penetrasyon e l ap jwenn ti frotman tou. Katriyèm bagay nou dwe konnen, yon fanm kapab atenn ògasm li pa dè aktivite fizik. Si fanm nan ap fè aktivite fizik, kote ke fi an ap fè aktivite gym, nan aktivite fizik lan, yo konn voye ladan l. Yo konn tèlman dous pandan y ap fè squat, yo konn arive voye. Se sa k fè ou menm gason, ou dwe konn madanm ou. Non sèlman madanm ou dwe konnen kò li, li dwe konnen ki kiyès fanm ke li ye, ou menm gason an tou, ou dwe konnen madanm ou. Ou dwe konnen a ki fanm w ap fè bagay la. Pou konnen èske se yon klitoridyèn ke li ye oubyen se yon vajinal, oubyen èske li toulède an menm tan. Senkyèm mwayen an, se yon fanm kapab voye nan rejyon anal li. Paske twou dèyè a se yon ògàn ki sansib ke li ye. Li trè ewoje e anis sa n ap gade a la, se youn nan pati ki pi sansib pase tout pati nan kò nou. Li posib pou atenn ògasm ou nan anal, swa pa stimilasyon skal oubyen pa dwèt oubyen pa penetrasyon ok swa sa k rele zonyon an ok. Sa vle di ke se 5 fason sa ou kapab fè yon fanm voye e pa bliye tou gen fi ki konn voye nan dòmi ok sa ka rive fi an ap fè yon rèv la epi sa pral depan epi li voye oubyen gen fi tou nan souse tete l sèlman li tèlman dous li voye. Se kòm sa. So, apati jodi an, m kwè sa fini pou nou mesye yo. Afè fanm ap di konsa ke gason pa ka fè yo voye, yo pa janm ka jwenn gason voye yo. Avèk 5 teknik sa yo ke mwen sot ba nou la, sa fini pou nou. Jis aplike yo e sèvi avèk yo jan ke mwen di nou an. Pa bliye, si ke ou te renmen videyo sa, pataje l avèk yon fanmi w oubyen yon zanmi w pou vin ogmante konesans li tou. Paske se pa sèl ou menm petèt ki pa t konnen ke kòman w kapab fè yon fanm voye avèk 5 teknik sa yo ke m sot ba w la. Mwen te kontan fè videyo sa pou nou. E si nou te renmen videyo a, n ap kite yon kòmantè pandan ke n ap pataje jan ke mwen sot di l lan. N ap kòmante, pataje. Mèsi, mwen renmen nou anpil. Bye bye. A la pwochèn pou yon lòt videyo.